Nou wè bagay yo mele la, wi, kòkòt. Wi, swa w aksepte reyalite a oubyen si w ka chape al pran wout la nan raje ba bay, bay. Al fè bèt manje m. Kèk bèt manje w. Meksik. Ah, m pa ba nou manti. Jan m wè peyi ap dekwat la, mesye. Bagay yo pap bon. Al fè bèt manje w anba raje. Covid 19 a. Yo di m deja la, poutèt moun Ayiti, m pral, wi, m pral mouri, wi. M a ba yo touye m poutèt moun Ayiti, ki deja Ayiti deja. Men, pratikman. Moun nan gen, li gen tè, li gen kote l ka plante, mwen m pa gen kote m ka plante. M redi pou m redi pou m manje. Men, pratikman, ou konnen, gen moun ki vann tè. Ou te vann tè ou vin la? Gen moun ki vann ti bèf. Ou te vann bèf ou vin la? Gen moun ki pran kout ponya. M pa t pran menm. Gen sa k pran kout rach pou yo voye yon pitit pati. Wi, yo te di la e pye bwa yo t ap vin sekwe pou fè kòb. Bon, ou konn an Ayiti e konsa bagay yo ye. Depi moun nan pati, tout moun gen yon pitit ki deyò. Bon, m ba Tout je vè. Cheri, sa w pa bezwen, nou pa bezwen kòm, ou pa bezwen pran sa kòmsi yon pwoblèm li ye, kòmsi sa se yon pwoblèm lemond ap konfwonte, yo desann salè, ke yo desann sa, sa. Anben, antouka, n ap pran kè. Wi, se pran kè li ye, priye Bondye, nou ta swete okontrè, pou Bondye toujou fè w jwenn yon ti travay, pou w kapab jwenn pen kotidyen an, epi w a diminye sou kantite bouch ou, pou w ka pran yon 20 mil pesos. Sa vle di kwè mwen menm la, si vant mwen te ka pran 2 ti mamit diri, okontrè m fè l pran demi. Egzakteman, pou w ka voye rès la, apre sa w gen 2 grenn timoun lòt bò a toujou. Pral gen zo, donk pral mache nan Chili, wi. Wi. Diminye sou koute hach ou lè w ap bay li. Gadon pwoblèm kowonaviris mete. Bat pou yo pa pije w, pou yo tire ti ma apre sa pou pa ka al travay ba moun yo lè yo. Mezanmi kote nou pran la menm non bò peyi. Gade nou pran nan mond la wi. Nan mond deprave. Se pa pwoblèm Chili li ye. Se dans le monde entier. Se sa pou moun met nan tèt li. Non. Si pa yon kote w ye la ekonomi ap pran kou, kanmenm kit se gran peyi, ti peyi, tout ap ekonomi ap pran kou. Men m pap ba w manti. Nou menm ki etranje nou pi mal. Jiska prezan pa gen moun ki te fè w vin etranje. Pa gen moun ki fè m te vin etranje. Non. Si w bezwen tire tit etranje a, tounen nan peyi w. Tounen nan peyi m. Wi. Konsa m tounen nan peyi m la. Men, sa w te vle yo fè pou ou la menm? E kòb, e kòb, e tout fon m gentan bay yo, kòman m ap fè yo? Oh oh, ki tout fon w te fè depi jou w pe manje nan peyi yo pa tire kòb sa deja? Ay di manje sèlman. Oh oh, gade de moun. Manje a se w manje? W ap voye ti kòb Ayiti? Bon mwen menm ki pa, m pa gon travay nan plen bon fè 3, 4 mwa. Ah, ou gentan tire kòb vini w lan lontan. M pa ka di m ka tire l konsa tou m gen dwa pa fin tire l. Pa gen pwoblèm madam. Mechan w ye vre. Mechan wi. Non Ayisyen frajil. Ayisyen frajil. Fò n manyen pran konsyans. Konsyans nan kisa? Fò n manyen konprann reyalite ki gen n ap viv la la. Si w pa janm konprann reyalite w ap viv la la w ap toujou gen pwoblèm e w ap toujou kouri al chache lavi miyò nan lòt peyi epi al soufri al mouri nan wout. Se sa k fè Ayisyen menm ki prèske fè wout la. Paske yo pa konprann reyalite ki genyen an. Se lemond antye k ap rankontre. Sa vle di pou kounya la yon nèg se chita kote w ye a, chita tann bagay yo regle anvan w pran wout. Pran wout. Si w konnen w pral kouri, w pral chache lavi miyò nan lòt peyi, okontrè lavi w pral mete an danje. Vwala, chache lavi detwi lavi. Egzakteman. Sa l ka ye. Esansyèl la, e kounya la e pa kouri li ye tonton. Bon. En un mot, jan w di a la kòm konklizyon m ka fè, sa vle di ke tout bagay pral chanje la. Tout bagay pral chanje e poko gen chanjman la non. E salè ke nou te prevwa avan an, tout bagay tonbe a lo. Yo pral rebalanse sou lòt salè. Wi, pa bliye, Pineda te vin mete 50 mil pesos la sou 301 mil pesos la. A li pral retire sa. Se akoz manifestasyon yo te fè lè yo wè peyi ap kraze nan men l vre. Yo oblije mete l. Li te oblije mete l. Men ekonomi an pa t janm te bon pou yo te met 50 mil pesos la sou li. Kounye a bagay yo vin vrèman egzajere, ekonomi an vin prèske tonbe, li prèske a 1 pousan. Èske l ka rive, pa gon moun, pa yon moun pa fou, li pa ka. Si peyi a rive nan 1 pousan konsa la, èske l ka toujou kenbe menm 301 an podyab, malere a pa ka kenbe l vre. L oblije mete nan 200 konbyen an. Men an mas la, li te gentan pase a 319 mil. Menm goute nou pa goute 319 mil la non. Menm moun niche nou pa niche li non. Poup! Li desann. E, men sa k t ap gen, si se pa epidemi an, Chili ta pral pran yon lòt manifestasyon ankò an mwad mas ki te ka pi terib pou li toujou. Yo ta pral kraze tout bagay, kraze brize ankò, ayè yo te kòmanse fè l. Kraze brize ankò. Paske nan revandikasyon moun yo, m kwè yo t ap revandike nenpòt pou 10 bagay ki te esansyèl, e pa pou sèl 10 la non. M t ap gade nan yon entèvyou, yo t ap entèvyouve kèk moun. 10 bagay esansyèl ke y ap goumen depi lontan, sa vle di se pa sou pine la, bagay sa yo la, yo pa janm egzekite. Se pa, se sa k rele reyalite kache a, gen kèk bagay ou pa konnen. E yo pa, e goumen y ap goumen, e pa pou 30 pesos la vre. 30 pesos yo te mete sou. Se pa pou 30 pesos la ditou vre yo ta men se jis yon dra l te ye. Sa vle di, se dènye gout ki te ranvèse vè a. Wi, yo pa t kapab ankò. An bon kreyòl, an bon kreyòl, yo t ap jwenn, yo bezwen, yo tou jwenn van an, tou al Lagonav. Men moun yo konn di a. Egzakteman. Men pa pou sa vre, Men pwoblèm nan. Yo t ap kraze brize Chili a. M pa t janm konn sa. Sa vle di sa se yon bagay ki la depi lontan. E sa fè Ayisyen ki vin antre, k al antre nan kraze brize a. Te gen Ayisyen ki antre nan kraze brize a? Oh! Gen Ayisyen menm ki al pran televizyon. Tankou kote m te rete a te gon lidè l. Ou tankou jan w t ap gade videyo a e prèske lidè l yo vre yo atake. Paske lidè l yo, yo tout kote dan lemonn, se pou etranje yo ye. Sa vle di lidè l pa pou Chili, e pou etranje. Wi. E sa ke tout yo atake. Ou wè yo vann lidè l, an lidè l Chili yo vann chè konsa? Lidè l vle di mo lidè l la wi e kote yo vann bagay, bon bagay nan pri piyay. Men, e vi Chili a k fè bagay la rive konsa tou? E vi Chili a k chè tou, je? Wi, vi a chè. Kay yo, kantite kòb pou peye yon chanm kay. Pwoblèm pap fini nan bouda nou non. Yo t ap fè l sou moun Buenos Dias, yo t ap fè ale sa avèk yon seri de moun ki te nan manifestasyon. Mezanmi, bon imajine w kounye a la, se yon peyi fèmen. Gen moun, ojoulejou, fò y al vann pou fè ti kòb kay la. Men vwala kounye a la. Fò w fèmen anndan. Men nou fèmen anndan. Gen moun se te pwostitisyon yo te konn fè. Wi, sa pi rèd pou etranje. Mwen m di w li pi rèd, mwen menm sa ke mwen pou etranje li pi rèd. Paske si y ap bay yon sibvansyon, etranje yo pral jwenn li an dènye. Cheri, sa toujou pi rèd pou etranje. E sa k rele etranje a? Ou pa konn sa vle di mo etranje? Bon etranje ou pa nan peyi w se sa l di. Sa vle di yo vin pwofite sèlman, se peye taks, peye sesi, peye lòt bò. Imajine w, kite w wè pou w al depoze, ou kòmsi pou ta fè pou ta fè yon depozisyon pou pyès la, ou pran reta. W ap oblije, mesye, bon kontre fon, yo chaje w, yo chaje w altilo. Bon e taks la yo bezwen pou yo ka moute ekonomi an pa pran. Kote tout taktik yo ap chache. Gade si yo ka pran ti kòb sou ou. Oh oh. Sa vle di si Ayiti te konn sa l t ap fè tou pa konn sa l t ap fè. Ou pa wè yon moun yo al bay kontravansyon la di wè ki se entèl ou ap vin bay kontravansyon sa vle di pa gen kontravansyon pou li. Men èske w konnen Si te gon peyi konsa l t ap èske w konnen reyalite kache a pou nou lèzetranje ayisyen nou sibi sa anpil ou pa konn sa? Lè yo ba w multa gen kote nan extranjeria pou w ale pou fè yo rede pou fè yo desann multa a wi. Discuenta wi wi. Nou menm yo pa konn sa e nou Nou pa konnen. E plimen y ap plimen nou. Se konnen w pa konn kisa pou fè. Lòt blan yo menm konnen sa pou yo fè lòt etranje yo ki gen koulè po blanch yo epi yo pale lang lan deja. Yo konn lwa ki gen anndan peyi a. Yo konn kòman pou yo demele gèt yo, pou yo debouye yo. Nou menm nou pa konnen e mezi kèk grenn pawòl nou tande. Ou tande, ou tande, ou tande, ou tande. Se nòmal. W ap wè gen Ayisyen tou, gen Ayisyen k ap travay nan estranjeri a, ki konnen sa k ap pase, ki pa sibi menm trètman ansanm avè w. Okontrè ki itilize w. Ou wè Ayisyen sa yo, yo fè kòb avèk lòt Ayisyen toujou. Nan Chili la wi. Wi. Non! Oh oh! Yo sadik vre. Ayisyen mechan. Cheri, mwen moutre w sant estranjeri a ki Santiago, ki Matucana, se mwen k konnen sa y ap regle anndan bagay sa. Ayisyen. Pewouvyen. Venezelyen. Tout kote nan rakèt? Wi, yo ap rakèt ap fè cheri. Yo di w bezwen lè PDI a kounye a la yo di w ban m 20 mil pesos y ap ba ou l. Y ap ba ou l vre. Depi anlè yo pran lè yo floup! Yo di s on bagay sou entènèt li ye pou annik klike pou w pran lè a. Yo pran lè. Yo gentan pran lè yo depi anlè. Kounye a ou menm lè ou klike yo di w pa gen lè ankò. Kounye a lè a e nan men yo li ye yo di w 15 mil pesos. Lè m vin pa pran, m pa peye bay pran lè mwen ankò. Li te lè l te tan. S on patnè ki te m di w ki gen, ki te gen bagay sa a Ayiti, miltisèvis. Li menm li di e nan nwit li rete pou l pa dòmi pou l pran lè yo tou. Kounya la, depi m bezwen lè l pran lè mwen. Konn. Men pwoblèm nan. Voilà le problème de ce pays. Ben nou menm nan etranje nou menm nou gen yon pakèt pwoblèm. Nou gen yon pakèt pwoblèm. Gen yon pakèt dosye nou pa konnen. Wi, men e sa k fè yo ankouraje w, e sa k fè mesye a la Guito, li toujou ankouraje nou pou nou al lekòl, pase nan lekòl la vre, gen yon kou ki rele Inserción laboral. Inserción laboral la, yo ba w tout lwa ki genyen Chili kòman, lwa pou imigran, lwa pou pitit tè a, men kòman li ye. E sa k fè yo di w al lekòl la, e pa pou yo di w al lekòl la. Kou sa, se e sa fè m konnen ou pa dwe fimen selon tèl ou tèl atik, ou pa dwe fimen pandan w ap travay, ou pa dwe sesi, ou pa dwe sela, men kantite lè ou dwe founi. M konnen ou e sa k rele extra la, gen bagay m konnen paske m te fè de twa jou lekòl la, san sa kote m ta pral konnen yo, bon m pa t m pa t ap travay on la on patwon vre ki ta di m men kòman. Sa vle di pratikman la, si w moun nan ou pa gen tan. Wi, si w te ka al lekòl. Pwoblèm. Li ta pi bon pou ou. Nou ta konn ki kote pou fè, ki demach pou fè. M te gen ti liv la wi. Se te yon patnè, yon mesye ki gen 8 an nan Chili, ki t al lekòl tou. Li te gen biznis Chili. E ki te prete m ti liv la lè m te lekòl la. Gen kèk bagay pou m te ka konnen k ap pase. Li gen bagay sou sistèm imigrasyon an fèt menm. Yo vann liv sa tou nan ekstranjeri a. Si w bezwen ou kapab jwenn enfòmasyon. Bon, reyalite a, se sa l ye. Se prepare pou le pire, paske sinon. Non, menm si w te Ayiti, e toujou prepare pou le pire la. E moun Ayiti m yo mele. Paske bagay la mele anwo, anba l ap mare pi di. Ay, pwoblèm pa fini. E m konnen gen moun ki nan kay 200 mil pèso. Lè imajine w, on sueldo desann a 260 mil pèso. E kay moun nan e 200 mil pèso li ye. Gen moun ki ka toujou peye, m ap di w kiyès moun ki ka toujou peye. Moun ki nan Transviaga, Transviaga pa yon konpayi chili. Se konpayi espanyòl li ye. Li ap toujou l ap touche. E 800 mil yo ba yo, ba yo 500 mil lan kach. A di 300 mil lan peye enpozisyon, yo di yo fè radòt sesi, se lòt bò avè l. Moun sa yo ka toujou rete nan 200. Nan kay 200 mil lan. Apre sa, lòt moun ankò, yo nan 6 oubyen 700 mil pesos. Moun ki teknisyen, moun k ap travay nan konstriksyon. Bon se kounye a la wi nou pral abite pa pil e pa kolòn e pa pakèt. Labib te di l. Gon lè k ap rive e 10 nèg k ap mède pou yo manje yon ti mamit diri. Wi, e li 666 la. Se moun ki di li pral make, li pral wè l make nan fon an wi. Se pa yon siy literal, li pral make nan fon moun pou moun di, oh men moun ki gen siy. Videyo. Pwoblèm pa fini. Se kou de la vi. Wè pati vèsè sa li esplike l nan menm liv revelasyon wè yo pran annik vale l konsa. Yo di w pa wè 666 la li tou pale. Li di yon mezi ble pou konbyen moun? Nou met ansanm pou n achte. Pwoblèm pa fini. Sèl sa m konnen si w travay ou fè pati òganizasyon Bondye a, Ou pa bezwen enkyete w non, ou sa w ap enkyete w la? Mwen m wè. Sa se le, sa se le commencement de la douleur. Wè si m te temwen Jewova, fidèl, m pa t ap enkyete menm pou a, pou demen. Paske m gentan konnen tout pral vini, e lè l pral vini, l ap pran dispozisyon pou tout moun. Gen moun ki p ap ka jwenn li vre, men nou tèlman ini, si se yon ti mamit farin nan pou kat senk moun nan, n ap manje l vre an kat senk moun. W ap jwenn pwoteksyon sa vre entènasyonal. Sak fèm ka yon ti jan enkyè la, e paske yo vire do ban mwen. M vire do ba yo. Men se sa m konnen dan le mond antye, kit gen katastwòf natirèl, gen epidemi, gen.